Kisa l ye la? Kijan? Mesye mache moto a! Kanpe la! Kanpe la, kanpe la! Etenn moto a, kòmandan. Etenn moto a non. Sa k pase? Mèt etenn li. Desann non. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Ban m yon eksplikasyon pou kisa w fè m moute. Anben, se eksplikasyon m pral ba w wi, komisè. Ebyen m ap tande w. Monchè komisè, pandan m ap pase, m kwaze ak 2 nèg sa yo ki kanpe devan la. M wè se grimas nèg yo ap fè devan bagay sa. Grimas n ap fè? Talè, ey, talè, kòman li pa grimas la? Manman nèg yo sa y ap fè? Nou, ey, ban m di w. E nou, kòman kilti ki sa? Se jan de malfektè sa yo nou pa vle nan peyi a wi. Kounye a kèk moun nan, kèk moun nan ap eseye fè mal la wi. Ban m yon eksplikasyon. Anvan m pran nou m mete nan prizon la. Nou pa fè kenn mal kòmandan, se Sa wè nou fè la, se paske li gon kòmandan ki te vòlè moto an nou la, nou vin fè yon espedisyon la, yon ranvwa la, depi yon moun deyi pase la, nou konnen nou pran l. Se pa vre Yanyan? M pa kòmandan m bon esplikasyon. Monchè kòmandan n ap prale Ench. Gon kòmandan ki vini kase tout gaz moto a. Kòmandan ale la kon bòkò ki rele Si Antò n ap pran l. Kòmandan Antò li mouri. Nou vin remèsi sa k te ban nou pran an. Epi ou wè m nan machin an m. Kareman way rele m. Poukisa w tay rele m la? Poukisa w tay rele m la? Epi sa k dwòl la kòmandan, di moun n ap plante. E lè vini ankò, lè vini ankò, lè w ap rele sou mwen an. E pa ou ki te di nenpòt bagay mwen vin rele w? Kòman, e pa nan jan de kondisyon sa yo pou w vin rele m? E pa nan jan de kondisyon sa yo? Mwen menm ansanm ak madanm an, nòmalman kounye a w ap vin rele m. Sa w te vle m fè pou ou a, e di m te mouri pou konsa m. M demisyone! Non, ou pa ka fin demisyone konsa. Non, pa bezwen demisyone non. Pa bezwen demisyone. Antoulèka mesye pran moto an nou nou mèt ale. A nou mèt ale kòmandan? Wi. Men, ah bon, yo di ap mete di wi. Kòmandan k ap mouri, e pa komisè. Kòmandan k ap mouri. Mete m nan mitan mouche an ale. Non, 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 non. Men kòmandan m mande bay woulib wi. M pa mi nou mesye, m pa mi nou. M pa mi nou. M rele pye ble mwen tini. Nou mèt fè fè pa sou kwa sou mwen, fè pa sou kwa sou mwen. M mèt fè pa sou kwa sou mwen. N ap prale mesye. La pran nou dirèk. Tèt dwat, tèt dwat. Oh. Gwo jodi dimanch, demen lendi, demen ap gen lekòl, yo chita la yo fè klan, yo p ap etidye, bon demen p ap gen lekòl, yo p ap etidye demen. Tan mwen, tan mwen, tan mwen, yo vin fè klan, ban mwen kota. Tann mwen, jodi a ki jou? Sa vle di ou konnen? Sa l ap di la? Oh. Ou, djòlò cho wi. Ou premye reponn. M byen kontan. Ou konn leson deja, nou konn leson nou deja. Gwo jodi dimanch, yo p ap etidye, yo fè klan. E nou menm demen k ap vin tounen bandi, ou wè nou gentan fè baz. Nou gentan fè baz. Bon, oh, e pase. Ki bagay ki nan kisa m pran la? Bon, nou tout idantifye nou, m pa bezwen konnen. Idantifye nou. Bon, m ap kontwole w 4. 1. 2. 3. 4. Sa m te di nou fè. Bon, ban m kòmanse pa ou. Idantifye w. Fè vit. Kisa l ye la? Kijan? Mwen, li sanble ak ou wi. Se ka se ou. Ban m wè ou. Li sanble ak ou. Ou ban m wè, ban m wè. Li sanble ak ou. Epi fè m pa wè nou la. Bagay sa poko fini vre. M pa pran nouvèl ou menm non. Depi lè w gen nouvo mennaj sa m pa wè w. Mesye, pa pale de sa. Mwen prepare sèkèy w pou mwen wi. Kòman sa pou m prepare sèkèy la? Ou ka rive yon lè w tande m mouri. Sa k gen la fè w fè jalou? L ap twonpe w? Pito sa. Ou mèt di m si l ap twonpe w mwen m al fè bwa kale sou li. Pitit, ban m esplike w, pa mande m. Enben eksplike m. Ou konn bouda pa gen vyann. Nèg sa lè i pran m, i fè tout 5 dwèt a i leve nan bouda. Tèlman, tèlman i ba w tap. Wi. Anben ou konnen bagay sa pa fèt san tap monchè, fò i ba w tap pou santi yon bagay. Mwen menm m pa ka resevwa strès sa yo. Epi rive yon lè i mete m anba, men anba gòj an gade m se lang an m k ap soti. Mesye kounya se konsa yo fè lanmou, konsa yo fè sèks kounya. Sa pa dlo ankò, dèk sa kon sèl berejèn, mwen m pa ka sipòte bagay sa non mwen menm. Sa w di mwen an? Mwen menm. Berejèn ou di wi? Wi. Mwen menm, kote m ka sipòte bagay sa besti? Mwen m ap ba mwen menm si sa, menm si w ap maltrete m konsa. Oh. Kote Carla gentan fè la a? Bonswa. Bonswa ti pitit. Se ou menm yo di m ki gen mechan berejèn nan? Kijan w fè konnen ti pitit wap fè m pran prizon nan lanbe wi. Besti m ki di m sa, besti m di bouke avè w tèlman w bay tap ou peze kou w pou mechan. E sa w bezwen? Oh mwen se sa m tap chache cheri pou w al tape m, peze m. Sa w di m la a? Sou nèg konsa n ale. Oh!